Salut, e m ap di w byenvini si w fenk tonbe sou chanèl la. Gen anpil bagay, menm si w ta wè yo ak de grenn zye w, ou t ap doute de yo paske yo depase entèlijans ou. M p ap ban n manti, selon mwen menm, selon sa m gade, m twouve ke mond sa chaje anpil mistè. San n pa pale anpil, n ap prezante w 4 evènman ki pase ann Afrik ki vrèman etranj e an menm tan ki vrèman tris. Nimewo 1, yon pyebwa ki vrèman pwisan. Ou p ap kwè l, men lè w pral gade videyo sa, m panse sa ap vle di anpil bagay pou ou. Gen yon operatè bakolodè ke yo te rele pou te vin rache yon pyebwa nan yon zòn ann Afrik. Alò, nou pa vle bay manti paske nou pa vrèman presize nan ki peyi sa pase egzakteman. Men se pa sa k enpòtan, se ke se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè kote ke operatè bakolodè a te fè tout sa k depann de li pou l te rache pyebwa a. Malerezman, li pa t rive kapab, paske pyebwa a, ondirè, selon sa moun nan zòn nan di, li abite par des esprits. Tout sa operatè bakolodè a te fè, anyen pa t mache, paske li pa t gen ase kapasite pou l te lage pyebwa a atè. Di m kisa w panse de videyo sa? Èske w panse yon pyebwa ka tèlman pwisan afòs ke pèsonn pa ka rache l? Di m nan espas kòmantè a, kisa w panse de evènman sa? Nimewo 2, li p ap parèt etonan pou ou si toutfwa w ap pase bò yon simetyè epi ou wè yo pral antere yon moun. Men asireman, se yon moun ki mouri. Men sa ap parèt vrèman etranj si toutfwa ou wè yo pran yon moun yo pral antere l tou vivan. Ebyen, se te le ka pou ti granmoun sa kote ke nan zòn li an, li gen yon neve l ki te mouri, yo te akize l se li menm ki te touye neve a. E popilasyon an pa t wè lòt opsyon ke mete l nan yon tou pou yo antere l tou vivan. E lè l te rive nan tou a, li pa t gen lòt opsyon ke temwanye, ke aksepte se li menm ki touye pitit la vre. Men li avwe ke se pa fòt li, se jis yon obligasyon ke l te genyen paske li fè pati de yon sèk satanik ki te pèmèt ke li pa t gen lòt opsyon ke touye neve l la. E aprè tout pale anpil, moun yo te ba l chans lan, men yo te deside boule kay li e yo te fè l vole gagè pou l te kite zòn nan. Di m kisa w panse nan espas kòmantè a, èske moun yo byen reyaji oubyen yo te sipoze padone granmoun nan? De ma part, m ap di se yon bèl jès paske jan de moun sa yo s on menas pou sosyete a. Di m kisa w panse nan espas kòmantè a, èske s on bèl jès oubyen s on move bagay? Nimewo 3. Fwa sa, se nan peyi Kamwoun, kote ke yo rapòte nou tout moun sa yo w ap gade ki rasanble e gen nan yo ki gen yon sèkèy sou do yo, kote ke ou ka panse nan tèt pa w se danse y ap danse avèk sèkèy la, men non, daprè sa nou aprann e selon sa k ap pale nan videyo a, nou aprann ke se yon moun ki mouri nan zòn nan e lè pou y al antere moun nan, sèkèy la pa deside al antere. Ann di otreman ke mò a pa t deside al antere pou kò l, li te deside pou l ale avèk moun ki te touye l la. Ebyen, daprè sa yo di nou, nou pa fin jwenn tout rès videyo a, avan moun nan al antere, li touye moun nan ki te touye l la. Sa, pou mwen menm, se yon bèl bagay, paske nenpòt moun ki touye pa lepe, li menm tou, li sipoze mouri pa menm epe a. Donk, di m kisa w panse nan kòmantè a, èske se yon bèl bagay oubyen se yon move bagay pou yon moun ta gen pouvwa pou l detwi lavi yon moun ki te detwi lavi l avan menm ke l antere? Di m kisa w panse nan espas kòmantè a, di m kisa ou t ap fè si ou te mò a ou te gen pouvwa, èske w t ap kite moun sa kontinye viv oubyen ou t ap touye l pou l antere ansanm avè w? Nimewo 3. Nou ka remake ke vwa m desann totalman, paske istwa sa vrèman diferan de lòt istwa ke m t ap rakonte nou. Sèkèy sa n ap gade, depi sou gwosè l, n ap remake ke se pa yon sèkèy granmoun, se yon timoun ki mouri. Ebyen, kòman timoun sa te fè rive mouri? Se pandan l pral lekòl, li te jwenn yon biyè 100 fran. Alò, nou ann Afrik aktyèlman, nou di 100 fran. Men si nou t ap pale de Ayiti, nou t ap di 100 goud. Malerezman pou ti jenòm nan, li te ranmase biyè a atè a, li te mete l nan valiz li. Byen domaj, li pa t menm gen chans achte a kòb la nan rekreyasyon. Depi lè l rive lekòl la, li te santi l pa byen. Dam ki t ap travay avè l nan sal la te wè l pa byen, li te eseye tcheke valiz li. Lè l al gade nan valiz la, li pa t menm ka leve valiz la, tèlman valiz la te lou. E lè yo te ouvè valiz la, yo te wè l plen lajan nan li, afòs ke yo pa t ka leve l. E malerezman, lè yo kouri lopital avèk ti gason an, li te pèdi lavi l. Alò, se 4 videyo sa yo nou te pote pou ou. Pa ezite abòne a chanèl la pou n pa rate ankenn nan dènye videyo n ap gen pou n poste yo. Tchaw, a la pwochèn.